Alon kot ansanm avèk li e avanyè, te gentan gon on restraining order ki te la pou misye pa lonmen non m, pou l pa pase kote m ye. Malgre sa, misye vyole restraining order a plizyè fwa. Sa vle di, si m te bezwen, si m te mechan, m kwè misye t ap pran prizon, paske lè w gen restraining order, w pa sipoze vin kot moun. Alòske misye nan VIP avè m tout lasent jounen, depi m ap fè yon pwogram, misye la, m la, misye la, okontrè n ap pase, misye ap fwote sou mwen. La se vyole w vyole restraining order, paske toujou gen polis nan klèb yo, sekirite, w ap annik yon sèl kout fil, y ap annik vini, papye m nan men m, arete l. M pa janm fè sa. In fact, m al nan kot, m al retire restraining order a sou misye. So, lè m tande nan live Tory, kote Tory di li gen vwa misye, e Tory te di ke sa k fè l pa pase vwa misye, se paske misye gen pou l rele m nan kot. 3500 moun kontinye pataje live lan. Yo di misye di l gen pou l rele m nan kot, bagay misye ap rele m nan kot. Pandan misye, yo di misye ap rele m nan kot, epi m tande kote misye di, next time li wè m, farin nan p ap vin nan menm sak. E li t ap kraze klèb la ansanm avèk mwen lè Florence te vin jwe Boston. Rezon t fè l pa t kraze klèb la se akoz de pwomotè a. M di, oh, ok, pa gen pwoblèm. E misye toujou ap moute, l ap fè kaka. N al nan kot ankò. Paske yo toujou di w, lè w retire restraining order a sou yon moun, lè w retire ou drop case lan, yo toujou di w, ou ka toujou tounen. Si w feel threatened, si w santi w menase, ou ka toujou tounen. But li te toujou la. So n ale. Vini m wè misye vini, misye vini avèk yon blan deloryòm, m pa konn si se nan lari an misye jwenn blan sa, m pa konn si se devan katedral misye jwenn blan sa, m pa konn si se devan, m pa konn si se devan Goodwill lan misye jwenn blan sa. Blan an parèt, tou chifonnen, rad chifonnen, m pa konn si blan an se yon fanm, si se yon gason, blan an sanble yon moun ki fèk sot nan, blan an sanble yon moun ki fèk soti anba matla, blan an sanble yon moun ki fèk soti nan djòl bourik, nan djòl bèf, li parèt a yon katab anba bra l, l ap mache miwo miba antre anndan. Lè m parèt anndan, m pa t menm gen avoka, paske bagay sa pa t vrèman gen pwoblèm ansanm avèk mwen. Epi m parèt, m antre, epi pandan m antre, yo pale ansanm avèk mwen. Epi misye parèt, e blan an ap pale, epi blan an parèt, m wè l pa, li montre yon videyo. Li di jij lan, de moun sa yo se de moun ki te byen. Misye se zanmi misye l ye, okontrè men videyo kote misye a pitit DJ vant tanbou chawony lan, men videyo kote l t ap manje sou menm tab a pitit misye, men videyo misye fèk sot DJ on Sweet 16 pou pitit misye, e pitit lan pa pale ansanm avèk misye, manman an pa pale ansanm avèk misye, fanmi an imilye misye. Epi, misye di, li bay 2 videyo. Li bay yon premye videyo kote ke m te avèk timoun premye manman pitit li an. Li vin bay yon lòt videyo, li di men misye ap DJ fèt mwen. Sa vle di, an un mot, misye montre jij lan gon koneksyon ki gen ant mwen ansanm avèk li, se yon bagay amitye k ap fèt, li pa fè, li pa nan diskisyon avè m, li pa nan batay, li pa nan sesi, li pa nan se lòt bò. Jij lan poze m yon sèl kesyon, èske se pitit misye vre? M di wi, se pitit misye. Li di m konsa, ou t ap manje ansanm avèk pitit li? M di wi, m t al nan kay la, se te gon fèt bagay sa yo vrèman vre. E m byen avèk lafami, e m sot fèk sot DJ fèt pitit misye an vrèman. Sa poko gon mwa. M di jij lan m pa gen pwoblèm non, se pa vle m vle pou nou bay misye yon chaj oubyen restraining order. On sèl bagay m vin di nan kot lan, ke m te gon restraining order, m retire l. Misye di nenpòt kote l wè m, farin nan p ap vin nan menm sak. M di m ta renmen pou misye stay away from me. Misye, epi jij lan di ok, pa gen pwoblèm. Sa se mwen menm ki mande l pou yo pa mare, pou yo pa ba misye chaj, men pou yo fè misye stay away from me. Kounye a jij lan di ok, pa gen pwoblèm. Li di misye stay away. Epi l di misye, li di m, nenpòt lè misye ta fè yon aksyon ki funny, ke m pa konprann, oubyen m ta santi m menase lè misye bò kote m, rele polis menm kote a, y ap arete misye. E sa yo te di. So nou tou de soti nan klèb, nan kot lan, paske se sa m te vle. 3800, kontinye pataje live lan. Nou soti. M pa konn si misye rele, m tande se Marie Senat te ba l avoka, m tande l al rele lòt moun, m pa konn kisa l di lòt moun yo ke jij di m mete m, yo met, jij mete m deyò anndan an, jij di m pa tounen, pa sesi, pase lòt bò, e ke misye konnen se manti l ap fè. M pa gen pwoblèm, bagay sa pa enterese m. Nan menm jou sa, m fè yon post. Post mwen fè. M te gen yon dam ki te pran m pou m vin DJ. Men, m gen 1 an depi yo ban m, depi yo ban m gig sa, se yon maryaj m t ap vin DJ, nou te wè m t ap fè DJ maryaj lan le 20 out ki sot pase a, nou te wè m te Nouyòk. M kwè sa ka gen yon 2 semèn depi m te Nouyòk, nan maryaj nou te wè m t al Nouyòk la 20 out. So, m fèk fin sot nan kot ansanm avèk misye, epi gon moun ki rele m Boston. Moun nan di m ke li ta renmen pou m DJ yon batèm pou li, l ap fè, l ap batize pitit li, li ta renmen se mwen menm ki pou vin DJ pou li. M di, a, cheri, mwen ti jan okipe wi, m gentan gon gig le 20 pou m al jwe Nouyòk. M p ap ka vin DJ maryaj sa pou ou, I mean, batèm sa pou ou. M ap ba w de twa referans nan I was being funny, sarcastic. Nan menm e nan menm nan menm referans m bay la, m fè espre m bay e non DJ vant tanbou chawony nan. Epi m fè yon post. M di, se nan papa bon kè m. Se nan papa bon kè m ki fè y ap y ap pran m. Pi gwo fòs mwen se kè m. M kwè m te di se nan papa bon kè, kounye a la m fè pa w, al di men sa m fè pou ou nan kot lan. Epi pa bliye gig sa mwen ba ou an, have fun with the gig nan batèm nan. Ok. M tande yè, sa se, sa se yon, m konnen se yon long story, but se pou m vini kote m t ap vini an. M tande yè, madanm nan ale, ou konprann, ti grenouy nan, ti grenouy, ti grenouy lan rele nan live Sankan, li fè konnen ke mwen te di gon batèm k ap fèt epi nan menm, gon batèm k ap fèt 20 out, nan menm 20 out lan m pa konn kisa l di te rive lakay li, kòmsi l ap pale ke sa m te di an gen pou l wè avèk lakay li, ke y ap fè yon espedisyon, konprann? Pou m moutre w kote moun sòt la, m te mete l klè, m ap pale a DJ Vant Tanbou Chawony ke m fèk m fè kado yon gig, epi m di, Enjoy avèk gig ke mwen ba ou an batèm pou misye ka konprann. So m jere sa, e malgre yo pat pran misye paske yo rele m yo di m yo pap pran misye paske yo konn misye, e misye pa gon bon renome nan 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 Boston, misye son nèg se betiz li toujou vin di, ap gon pakèt timoun anndan an, yo pa vle misye vin pran mikwo pou vin ap pale de child support paske manman pitit li lage l nan child support depi lap pale nan mikwo a lap pale de fanm kap bay nèg child support lap pale de bouzen lap di yon pakèt bagay yo di yo pap pran misye paske yo gen renome yal pran yon lòt DJ m di bon m pa gen pwoblèm misye pa zanmi m ni zanmi m m jis bay non l pou m te di misye yo m voye w al fè yon gig m met manje lakay ou yo pat vle pran misye ok ann ale dam nan Manmzèl son moun ki mechan e manmzèl son moun ki je chèch anpil. Si misye vrèman gen fanmi, m panse ke fanmi misye, pa bagay ki konsène m, fanmi misye ta sipoze konsène avèk grenouy sa ki ki se madanm misye. Paske manmzèl se pa yon moun ki gen bon kè, e pa yon moun ki gen bon entansyon. Tout sa l ap fè, tout sa l ap fè, se, se. Se fraud, se se bagay ki pou bon pou li, pou l pa al travay, men pou l fè kòb fa, pou l fè quick money nan move kondisyon. Nou wè misye kòmanse ap deklannche sou Facebook lan. Anvan m tou, anvan m vin sou sa m pral di an, se ke live mwen te fè avan yè a, mwen menm depi m fin di m retire men m, m lave men m, m retire, m fini nan yon dosye, m fini paske m pa gen enterè pou m tounen oubyen al fè kaka. Depi m fin di m fini, m pa konnen kounye a nou menm kisa nou, ki, m pa care de sa nou panse oubyen de sa l panse, de sa l ap eseye di. Once m lave men m di I'm done, I'm done. E sa k fè gen plizyè fwa m pa fè post e funny yo ankò. Alo Grann Toya aji. M te twouve ke l pa t nesesè pou m ap fè post sa e m te di l byen, lè yon moun down, m pa al eseye ba w kout pye pandan w kouche atè a. Pito m ap tann ou leve, si m ap ba w, si n ap kanpe nou fight, nou fight. Men m p ap, m p ap, e pandan w atè a, I'm done. So m te gentan fini. Dam nan li menm, m panse ke olye pou moute sou Facebook pou vin fè tout vakam sa yo, tout malpwòpte sa w ap fè sou Facebook, ap fè moun panse ke kounye a w ap claim tèt ou etan ke yon moun ki inosan, w ap mande padon. Men tout bagay sa yo, m panse ke tout bagay sa yo twò ta. Ou tann kounye a lè kabrit fin antre, epi w ap di fèmen baryè. M panse premye bagay ou ta sipoze fè, Si w se yon moun ki te gen tèt, e si w se yon moun entansyon w te bon, premye bagay ou ta sipoze fè, ou ta sipoze al tcheke pou wè. Moun ki te rele misye, jou yo te rele misye, yo te di l ke men m nan kot lan, m pral ba misye, men m nan kot lan, m pral, kòm misye te di m m ap sipina l, men m nan kot la, m pral rele misye nan kot. M panse ke w ta sipoze al chache pou konnen moun ki te rele l la, paske m panse moun ki te rele l la, se nonm enmi nimewo 1 misye. E sa k fè, jou avan yè la, lè misye te moute live, li te di, oh, yo fèk sot rele m la, yo di m ke, Lova, Lova ap rele m nan kot, y ap chipina m, epi l kòmanse gaye. E sa k fè m te moute live, nou te wè kondi m t ap kondi. Ki kote m te soti? M te sot nan garaj. M fè prèske tout jounen an nan garaj avèk yon truck, m ap bay ranje truck, yon truck m fèk fin achte, m ap bay ranje l, fè sèvis ladan l. E sa k fè m te moute live. M pa t menm te vle di anyen epi m ap fè konsa shhh. Menm lè live lan delete, but li sou kanal Vi Ayisyen, kote ke kanal Vi Ayisyen te mete te mete l. Pou m pwouve nou ke ok, m fèk tande non m, gon moun ki rele m ki di men misye di m ap rele l nan kot mwen moute live pou nou wè ke men ki kote m ye, e biznis mwen m ap jere epi m desann. Pou nou ka genyen l kòm yon referans. Men m panse Kounya la a. Manmzèl, misye toujou di, ti grenouy lan rele polis pou li chak jou. La nan figi nou. Pandan misye live, tout moun ap gade l. Polis debake sou li 100 avètisman. Kiyès ki rele polis, se ou menm. Konbyen fwa w ap rele polis nan kay la, chak ou soti, ou wè misye ap acting up, ou rele polis. E ou konnen lè w rele polis, kisa t ka pase? Renmen w renmen misye? Ou pi renmen misye, renmen w renmen misye oubyen kounye a w pi renmen misye? Lè w rele polis misye vini, polis vini. Menm lè polis yo te vini avèk yon bon entansyon pou yo ede misye, pou yo vin konnen ki pwoblèm misye genyen. Men si misye te pran yon bagay li voye sou polis yo, oubyen li te pran yon chèz, li voye yon chèz sou polis yo, oubyen li te pran yon kouto, l ap eseye kouri sou polis yo, li pran yon manchèt, l ap eseye kouri sou polis yo. M ap kite w ak kesyon sa a. Sa w panse polis yo t ap fè? Pandan se ou menm ki rele l. On black, polis vini, on ekip blan vini, epi pandan yo di tèt misye pa bon, misye ta pran on kouto oubyen l pran on manchèt l ap kouri sou polis yo, kisa w panse polis yo t ap fè? Polis yo t ap met de twa bal nan mouda l. Kiyès ki t ap akoz ke l mouri? Se ou menm, paske se ou menm ki premye rele polis pou li. E menm jan w se premye moun ki rele moun nan kot, sou Facebook, ou se premye moun ki rele polis pou li, e sesi, ou rele polis pou misye prèske chak jou, 2 fwa, 3 fwa pa jou. Kisa w te vle fè lè polis yo vini? Epi kounye a la ou bezwen pran sansiblite, kounye a w ap mande padon, e kounye a w ap di padonnen, padon pou sa l fè, padon pou sa l fè. Ok, meton ke Ou chache mwen menm. Sa t pou di se pa ou menm ki te rele polis yo avan la t fè arete l. Sa t pou di w se pa ou menm ki dèyè tout sa k ap fèt yo la. Sa t pou di w sa k ap fèt la la. Paske menm jan, talè, talè, talè. Menm jan, menm jan ou ka rele polis. Menm jan w ka rele polis nenpòt lè, w tèlman abitye ansanm avèk li. Sa p pou di w kiyès ki dèyè sa a. Ann ann di ke, admettons ke, oke, pa gen pwoblèm, jan m di an, m pa gen anyen m wè ansanm avèk sa. Ann di ke e se Fifi. Eske eske w pa panse ke Fifi gen rezon? Premyeman, Fifi pa sou Facebook. Li pa fè live, li pa enmègde nou. Misye monte, pandan w ap di tèt li pa bon an, men menm sa misye di, menm sa misye di nan live avanyè yo, se menm sa misye te di nan live premye fwa ke li te jwenn restraining order pou l pa t lonmen non Fifi. Ou pa panse ke w koupab anpil nan sa k ap fèt la? Nan sa k ap fèt la, w 95 pousan koupab nan sa k ap fèt la e se ou t responsab tout sa k ap fèt la. Premyeman, se ou t premye rele moun nan kot. Dezyèmman, se ou t rele polis pou misye. Ou toujou ap kontinye ap rele polis pou misye. Twazyèmman, e sa k ap fèt la, ou pa panse ke lè misye t ap fè bagay sa yo, etanke madanm, nou pa wè w non, ou pa t janm la. Okontrè se nan yon chèd ou mete yon ti matla, yon ti matla ke w ka bay van. E ladann misye dòmi, yo fout li deyò nan chèd la, yo pa janm wè w. Se moun nou wè, de twa makoklen ki vin anndan an k ap bouyi vide pou li, k ap fè soup pou li, k ap ba l kleren, k ap ba l kaka, ou pa janm la, etanke madanm. So jodi an kounye a w bezwen vin la a kounye a pou w ap vin pale, pou w vin pran pòz inosan w, kòmsi moun Facebook se yon pakèt moun sòt yo ye, yo tande w k ap di yo ou se moun ki edike, yo sòt kounye a w ap vin pran yo kòm moun sòt kounye a la, pou wè si w te ka siye san an. E w ap itilize menm sitiyasyon sa a kounye a pou wè si w te ka vin clean tèt ou, pou wè si w te ka jwenn padon nan men moun Facebook. Poukisa lè misye te moute l te fè tout live li t ap fè yo, ou pa t moute pou te vin fè yon ti live, pou te di a, e nan moman sa la, menm lè m konnen nou gen moun mwen gen diferans ansanm avèk yo, nou gen ti bat bouch, e nou gen, nou nan pwoblèm bagay sa yo, men pwoblèm, pwoblèm nou tout ta sipoze met tèt nou ansanm, paske mwen menm, etanke yon moun, etanke yon moun ki di sa, etanke yon moun nou panse ki anfas, mwen menm mwen te vin di, nan moman an, e pa tout moman pou frape, gen moman pou rekile, mwen menm m poze m bay poze a. Ou menm, poukisa w pa t moute pou di a, you know what, menm lè misye parèt, e misye, nou wè misye ap lonmen non kè m, Misye ap detripe kè m. Misye ap detripe Zomaya. Misye ap detripe Timiel. Misye ap detripe Florence. Misye ap detripe Blondedy. Misye ap detripe Nerline. Misye ap detripe Fifi. Etanke yon fanm, ou panse ke misye te gen ti pwoblèm. Yo pa t janm wè w, pa t janm fè yon ak de prezans pou te la. Men omwen, Fanm edike sa ta sipoze moute w fè yon live wi etanke madanm misye pou te di a e map gade m wè sitiyasyon se yon sitiyasyon ki vrèman tris ke tout fanmi an e ap pase etanke madanm misye e mwen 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 yon jan e sa fèm mal poutèt misye ap detripe tout medam yo mwen menm etanke yon fi map mande nou Eseye konprann, eseye pran padon pou misye, eseye antre nan sansiblite l. Sa l ap di an, li pa min li, tèt li pa la. Silvouplè, moun mwen gen enmi m yo, menm lè nou pa zanmi m, eseye antre nan sansiblite. Ou pa panse si w te fè sa, t ap gen yon lòt reyaksyon? Moun t ap panse w yon jan diferan. Kounye a moun yo te ka pran w pi serye. Pa gen moun ki pran w oserye la. Kounye a w vin chita w ap fè djòl ou fè bòkyè nan yon live, w ap rele kounye a w bezwen moun vin konnen ke kounye a la w sansib. Kounye a lè w sansib, menm jan, menm jan misye, ou di ou pa gen kontwòl sou misye. Ou pa gen kontwòl sou sa misye fè, tout tan w konn ap di l. Ou pa gen kontwòl sou sa misye fè. Ou pa gen kontwòl sou desizyon misye. E menm jan misye pa gen kontwòl sou desizyon w. So, daprè ou menm, menm lè m ta yon moun, ou panse si tout fwa moun nan ta vle fè yon bagay, Ou panse m, ou panse m ka gen kontwòl sou moun nan? Si moun nan ta fè yon de, ta deside, menm lè Fifi ta deside oubyen fi, ou panse m pral gen kontwòl sou desizyon Fifi? Si tout fwa se sa l vle fè, se sa l vle fè? Si pitit moun nan involve? E misye ap pale, pitit involve, l ap pale de zam. Lè yon moun ap fè, li fè sa a, ou kite l ale. Li pran sa a, ou kite l ale. Li vin pran sa a, ou kite l ale. Li vin pran sa a, ou kite l ale. Li vin pran sa a, ou kite l ale. E tout ponyèt la k ap antre. Sa vle di, tout sa misye ap fè yo kounye a la a, E tann nou tap tann, kote misye annik parèt li tiye yon moun oubyen èske planifikasyon pou l tiye yon moun epi pou yo ta di e bagay moun fou l ye epi l get away avèk paske tèt li pa la l tiye yon moun. M panse ke nan tout moun ki sou Facebook lan la ou se youn nan moun ki pi mechan e jan m di l lan ou se youn nan moun ki responsab sa kap fèt la. Ou fè tout sa wap fè pye e men pou retire tout moun ki te la kap ede misye. Misye pa gon grenn moun ki la pou edel. Maris, e bon, kòm li pa lonmen non, m pap lonmen nonn tou. Paske m pa konn pou ki rezon li pa lonmen non, m pap lonmenn tou. Dam New York la. Grenn moun ki kanpe ansanm avèk misye la tout bon, kap kanpe kap batay ansanm avèk misye. Menm lè dam sa ta plede ba w ti frap. Ou panse ke nan lè sa a, kounye a la, jiskaprezan, ou panse se nan moman sa la a, ou ta vin kanpe anfas dam nan pou ap di.